Bonjou, bonswa mesye dam, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an la nou kòm nou konnen dabitid, konsèy mwen yo pa janm two long pase sa. M ap mande nou silvouplè lè n ap gad videyo a pou nou gade l jiska lafen. Paske videyo m yo pa janm two long pase sa. Yo pa janm dire plis ke 4, 5, 6 minit. Se pou rezon sa, pou nou gade videyo a jiska lafen. Konsèy yo ap bon pou ou, pou yo, pou nou, pou mwen. Ok mesye dam? Ok, jodi an m pa vini pou mesye yo. Paske m gentan sispèk ke videyo a poko sòti, m gentan sispèk ke kè mesye yo gentan sou dèyè yo. Jodi a m vini pou nou medam. Ki konsèy mwen pote pou nou jodi an la? Medam, lè nou gen mennaj nou oubyen mari nou, bon m pa fin tèlman pale de mennaj la, paske m toujou konnen lè medam yo gen mennaj yo, yo toujou ap fè tout sa ki depan de yo menm pou yo nice. Men, pwoblèm nan se lè medam yo fin marye. Lè yo fin marye, yo vrèman neglije kò yo. Men konsèy mwen pou ou maten an, jodi an la, medam, piga nou janm, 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 janm kite sa fèt ankò. Lè w fin marye avèk mari w, okontrè, se lè sa pou plis bay mari w cho, plis bay mari w anbyans. Paske depi l pa jwenn anbyans sa lakay ou, li pral chache l deyò. Imajine w, ou fin marye avèk mari w, tout lajounen tèt ou mare, gwo jip ou sou ou, gwo mayo sou ou, hein, epi lè mari w sot travay, figi w plen grès. Ou tonbe ap fè bri nan tout 4 kwen kay la, w ap chante, ou pa bay moun nan atansyon, depi w fin depoze manje a sou tab la pou li, si l vle l a manje l. Kòman w ta vle konprann pou mari w pa twonpe w? Kòman w ta vle konprann pou mari w pa kite w? Paske imajine w, lè moun nan sòti l ap wè bèl medam yo deyò a, bèl timoun, byen nice. Li pa ka rantre nan kay la, li menm lè l vini pou l vin jwenn madanm ni, pou l ta pran plezi a madanm ni, gwo jip ou sou, gwo mayo sou. Ebyen, konsèy mwen pou nou men jodi a medam, si w te konn fè sa, pa fè sa ankò. E si w wè nèg sa poko kite w, ou mèt konnen, ou mèt make sure ke nèg sa renmen w anpil, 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 anpil. Ebyen, konsèy mwen pou nou, pran nòt. Medam, pran nòt, pran nòt. Jou mari w gen ekilib lan, m pral ba nou yon bagay ki trè senp e ki trè lojik. Jou mari w gen ekilib lan, lè w nan kwizin nan. Bon, si w te kapab pa mete rad menm ditou, li t ap fè sans. Kilòt tangò sou ou, epi top ou sou ou, talon kikit ou, bouch ou byen awoze. Ou gen dwa pa pran gwo mekòp nan paske gen moun ki pa renmen mekòp. Men konsa tou, medam, menm si nou pa fè mekòp, fò nou pase on ti poud, on ti fa lejèman, ou di mwens on ti glòs lejèman. Sa pa retire anyen sou nou medam. Rele sou kò nou medam. Men sitou medam ki marye yo. Mezanmi, lè nou fin marye avèk moun nan, se pa ankò fini, en. Okontrè, lanmou an fenk kòmanse. Gen moun lè yo fin marye, yo santi ke yo tèlman abitye avèk mari yo, yo pa bay nèg la atansyon, tout la sent jounen yo pa, yo pa, medam, li pa fè sans, li pa fè sans. Jou lè w konnen mari w pral vini, bon, lè w nan kay la pou kò w, m pa gen pwoblèm, si se jip lan ou dezire, m pa gen pwoblèm ou mete gwo jip ou sou w. Si w nan kay la pou kò w, m pa gen pwoblèm. Men nan lè ke ou konnen mari w pral vini an, gentan fè ti kò w santi bon, mete pen tèt ou, mete ti fa ou, ti poud ou nan figi ou. Epi, si w wè ou pap ka mache avèk bikini nan kay la, ou va mete yon pantalon san fouk. Mete ti pantalon san fouk ou sou ou, oubyen mete bèl ti tèt rad ou sou ou, mete bèl ti tèt jip ou. Mete ti pafen ki pi santi bon an. Lè sa, nèg sa pap janm twonpe w, nèg sa pap janm oze pou l kite w. Paske sa l ap gad nan lari yo, li rive lakay li, li jwenn li. A ki enterè pou nèg sa ta al chwazi twonpe w oubyen ta al chwazi kite w? Non! Fòk nou rele sou kò nou medam. Gen anpil fwaye mwen menm m konnen ki kraze. Akoz de bagay sa. Depi moun nan fin marye se kòmsi, bon m pa konn sa medam yo mete nan tèt yo, se kòmsi tout est fini. Non! Ou mèt fè yon pitit, de pitit, non! Okontrè gen moun ki fè pitit, se si yo di yo fè pitit wi. Byen ke mwen menm m poko gen pitit, men mwen menm si m ta nan pozisyon sa, si m ta marye avèk mari m, lè yon moun rive lakay mwen, e si m di w, e si m ap di w si m gen pitit pou kwè si m gen pitit? Paske pou jan m pral trete tèt mwen an. Medam, fò nou pa fè sa, paske nou konnen deja, yo toujou di, tout doulè fanm se pou tout fanm. M pa ta swete youn pami nou k ap gade videyo a pou sa ta rive nou oubyen pou sa pral rive nou. Si w te konsa, aranje pye w, aranje pye w, aranje pye w. Okontrè, si w p ap travay, chak semèn fò w al nan salon pou al fè zong ou, pou al lave cheve w, penyen tèt ou, oubyen mete ti grèf ou, mete ti perik ou. Mete ti alonj ou, chak semèn w ap chanje look. Mezanmi, okòmansman ou te konn fè yo, e pa lè ou fin marye an ou pa ka fè yo ankò, sa k pase menm? Bon se kounya, se kounya pou plis fè yo, pou plis bay nèg la atansyon, pou plis fè nèg la tèt li pati de ou menm, hein? Konsèy mwen pou nou medam, m ta renmen nou pran konsèy sa, nou mete l an aplikasyon. Paske wè, menm si mari w pa di w sa, petèt li gendwa pa di w sa, sa pral depan, bon, li gendwa pa vle deranje w, ou di mwens, li gendwa, bon, pou nenpòt kèl rezon, li gendwa pa vle di w sa. Men, ofon, sa ap domine l nan lespri l. Si w wè l pa di w sa, ou di mwens, si w wè l poko kite kay la, ou di mwens, si w wè l poko twonpe w, ou mèt konnen nèg sa a renmen w anpil. Gen gason otomatikman ou fè sa, on fwa, de fwa, twazyèm fwa l pap pran sa nan men w. Twazyèm fwa, li pral refije l deyò. Li pap pran sa nan men w. Ok mèdam, nou konnen deja, se pou plis nou menm nou te vin pale maten an. So, kòm nou konnen deja dabitid videyo yo pa janm two long, pa bliye, si w poko abone a chanèl la, abone epi kòmante. Ou gen dwa di tou sa w ta renmen m pale nan next video, sa w ta renmen m pale, ou gen dwa kite l nan yon kòmantè, ou gen dwa di sa w renmen nan videyo a, sa w pa renmen. Ou gen dwa di tou si w te renmen jan m pale a, si w pa te renmen jan m pale a. Ou valid pou di sa ou vle, sa ou vle, sa ou vle, sa ou vle, sa ou vle. Ok cheri mwen, kòm ou konnen jan mwen pa janm two long pase sa. E pou moun ki pa konnen mwen, mwen se Sofia, aktris ou. E sou chanèl la, n ap jwenn 2 seri, byen ke yo poko fini, ki di Ma belle-mère me déteste. Gen lòt ki di patwon mwen lavi m enposib. Trè byento seri sa yo pral kòmanse, ok? Men pou le moman la, n ap toujou pote ti konsèy pou. E menm si nou bon t ap vin avèk seri yo, n ap toujou kontinye avèk konsèy la. Paske m santi ke, sitou pou medam yo, gen de ti bagay nou neglije lakay nou, sitou lè nou fin marye avèk mari nou, m jije ke li nesesè pou m kontinye pote konsèy pou nou. Ok cheri mwen yo, je vous aime, je vous aime à tous.